Li fè bèl siksè nan mizik. Li jwenn anpil sponsò e li gen talan anpil. Sinon, li pa t ap rive la. Kolonèl fè anpil bèl mizik, men yo plis konnen l avèk stil sa ki se fè plake. Nan achte bèl rad, nan achte bèl machin, bèl telefòn, epi jodi a nou vin pote pou ou kòman Kolonèl ap depanse lajan l yo. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout ti detay, paske se nan fen videyo a w ap jwenn plis bèl bagay toujou. San pèdi tan, ann ale! Pa di m w ap gade videyo sa san ke w pa menm konnen kiyès ki Kolonèl la. Menm mwen menm, mwen pa konn kiyès ki Kolonèl la tou. Ebyen, ann al dekouvri sa ansanm. Biographie de Colonel. Vrè non li se Jeudi Jean Emmanuel. Nou pa konn vrè dat de nesans li paske enfòmasyon sa yo pa disponib menm sou entènèt. Li fèt nan yon komin ki rele Kriswa. Li itilize Kriswa a nan non l paske li fèt ladan l, men se akoz de mizik li yo ke blòk sa vin ap evolye. Epi gen yon moun ki di l, Ey Kolonèl, poukisa w pa tou rele tèt ou Chèf Kriswa? Epi depi lè sa, Kolonèl tou rele tèt li Chèf Kriswa. Kolonèl Freeze ap rape depi nan ane 2001. Li fè konnen ke lè li te konn ap frisal bò lari a, gen moun ki te konn ap di l moul fou. Kolonèl te aprann fè montaj videyo, li di ke li te gen yon pwodiksyon ki te rele High Level Prodz, se li menm ki te reyalize premye videyo l. Kolonèl fè anpil jan de mizik, konpa, rap kreyòl epi trap kreyòl. Li gen yon beatmaker ki travay avè l anpil nan beat rabòday yo ki rele G-Dolph. Li lage yon mizik ki titre Varye Nèt ki fè yon bèl siksè sou YouTube. Yonn nan mizik Kolonèl fè pi bèl siksè ladan l se Men l ap fè 100 feat Master Brain. Toutotan feat Wòkè Fòkè, Varye Nèt avèk anpil bèl lòt mizik ankò. Li gen 494 mil followers sou Instagram, nou pa konnen pou Facebook, san ke nou pa menm bezwen pale de chèn YouTube li a ki gen 43 mil abòne. Li te kreye le 30 mas 2019, li fè 2 milyon 300 mil views sou li, sou YouTube li fè omwen 23 dola pa jou, 709 dola pa mwa epi 8000 dola pa ane. Ou anvi wè kòman l ap depanse lajan l yo, ebyen abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason ou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa. Pou fini, ann ale. Nou tout konnen depi se yon atis ou pa dwe nenpòt jan sou moun. Sa vle di ou dwe toujou gen bèl rad sou ou, sa vle di atis la ap depanse dè santèn e dè milye de dola pou frèch li sèlman. Atis la gen yon iPhone 12 ki vann omwen 1200 dola ameriken. Avèk yon chèn nan kou l, ke li di se lò, men nou pa fin konfime vrèman ke se yon lò li ye vrèman. Li gen pwòp machin li, yon Suzuki ki ka vann omwen 7000 dola US. Ou sot dekouvri avèk nou kòman Kolonèl ap depanse lajan l yo, ou anvi konnen pou lòt atis yo tou, ebyen pataje videyo a bay yon lòt moun pou ka vin dekouvri avèk nou, pa bliye di kisa w panse nan espas kòmantè a, de ki atis ou t ap renmen nou pale nan pwochèn videyo a.